Dezyèm egzèsis nou pral eseye fè, an nou retounen ankò sou entènèt lan, se le logo de Vayb, Vayb de Michael Guirand, VAYB. La nou toujou nan logo a an kòch. Si nou gade byen, kepi Michael lan, men logo a. Sa se toujou le système an kòch ke yo itilize pou yo fè logo sa. Voilà encore le logo. Ok, voilà le logo. Donk se sa nou pral eseye reyalize avèk Photoshop. Fò m di nou, se trè, trè, trè fasil a reyalize. Men lenkonvenyan ki gen avèk logo sa, se ke mwen pa konnen font ki itilize pou fè logo sa. Donk logo sa, e font sa ki ekri Vibe la, mwen pa konnen ki stil de karaktè ki fè l. Mentnan, youn nan teknik ki gen pou nou chache stil de karaktè ki nan yon tèks ke nou jwenn swa nan lari ke nou fotografye oubyen nou jwenn sou entènèt, nou bezwen konnen ki stil de karaktè sa. Lè nou gen foto an, nou anrejistre l. Pa egzanp, mwen pral anrejistre foto sa. Ok. M rele li Michael. Mete li sou desktop. Desktop, desktop. Wè tu. Vwala. Mentnan, nou ale sou Google, lè nou fin gen imaj e tèks lan. Epi nou tape what the font. Jiskaske nou tonbe sou sit entènèt sa ki se www.myfont.com. Sou sit sa, li ba nou yon posibilite pou li chache font lan pou nou. Se yon posibilite ki gen sou font sa. La, e sou sit sa. La, li mande pou nou chwazi imaj nou an. Pa egzanp, m ap chwazi imaj ki gen font mwen an. Li pral fè yon rekadraj egzakteman sou font lan. Answit, mwen klike sou valide. Li pral di m ki stil de karaktè ki te itilize pou fè font sa. Tout sa yo se stil aparante, stil ki plizoumwen pwòch logo sa, logo an. E m ap kontinye chache jiskaske m jwenn yon font ki plizoumwen pi pwòch logo a. Ok, m ap kontinye chèche. Bon, siman, m pa jwenn li avèk imaj sa. M pral teste avèk yon lòt imaj. Ban m eseye avèk sa, pa egzanp. Ok. M toujou, m ranplase l, mwen tounen la. Ok, m fè bak. Fè bak. Epi m tounen nan upload image. Mwen re-upload imaj mwen ankò. La se si m t ap chache Gabèl, e pa Gabèl m bezwen, m bezwen font sa, m bezwen jwenn font sa. Epi m valide. Li pral chèche, l ap kontinye chache. E vwala. Men font ki pi pwòch vibe nou an. Li rele Bremen Bold. Alò, si nou pran l sou sit sa, nou pral oblije peye 39 dola, piske se pa yon font ki gratis. Nou pral oblije peye 39 dola 75 pou nou achte l. Men kòm nou wè l rele Bremen Bold, nou pral wè si li pa kèk kote sou entènèt lan de manyè gratis. Nou al sou Google, nou tape download Bremen Bold. Ok, la m jwenn yon kote ki pwopoze m li gratis. Klike sou li pou m al gade si li gratis tout bon. Ok. Talè sit la ap chaje. Ok, lè m desann jiskanba. Nan ti captcha sa m di l non m pa yon wobo. Mwen klike sou zip download. M ap tann ke li kòmanse telechaje epi m fè save. Ok. Mwen mete li sou desktop mwen an. Mwen dezipe li. Answit, mwen enstale l. Ok. Yon fwa ke m fin enstale font mwen an, mwen ale nan outi tèks. La, m tounen sou Photoshop. Outi tèks oubyen m tape T. Epi m pral tape chak lèt ki konstitiye logo an pou m kapab reyalize l. Lè m fin klike sou outi tèks, epi m pran pasyans jiskaske outi tèks lan li aktive sou paj mwen an. Ok, l ap pran yon ti tan pou li chaje tèks mwen an. E pou m kapab tape li sou paj ki anfas mwen an. E vwala, notre outil tèks. La nou chwazi koulè pou tèks nou an. Mete l an nwa. Epi m kòmanse tape. Premye lèt mwen se V. Mwen klike sou Move tool lan, mwen fè Kontwòl T. Ok. Epi m kenbe Shift pou m agrandi V m nan. Ok, jiska prezan sa va. Mwen klike ankò sou T. Mwen seleksyone l. Epi la, mwen chache tèks e font mwen ki te rele Bremen. M klike nan kaze sa epi m kòmanse tape Bremen. Vwala. Ok. Mwen kenbe Alt pou m kapab duplicate V m nan. Mwen prese T. Mwen klike, mwen seleksyone, m tape A m nan. Mwen fè yon kopi de A m nan. Mwen seleksyone, mwen tape Y. Mwen fè yon kopi de Y mwen an. Epi, mwen tape B m nan. Mentnan, m ap eseye repozisyone lèt yo youn sou lòt. An m gade byen pou m wè kòman m te gen logo Vibe mwen an. Ok, V a anba, A anlè, epi Y lan, li anlè nèt nèt. Ok, la yo di m se Y la ki anlè nèt. Mwen deplase l. Mwen met B m nan anba Y mwen an. Ok. La se Y mwen an nèt ki anlè. Ban m gade toujou. Epi Y mwen aparamman lejèman pi gwo ke lòt yo. Voilà. Je valide. Mentnan, m pral mete yon fon blan sou chak lèt mwen yo. Paske se fon blan sa ki pral pèmèt mwen fè ankòch ke m ap chèche. Mwen double klike sou layer an. Sa vle di adwat non layer an. Mwen ale nan stroke. Mwen klike la, epi mwen mete yon kontou blan. La nan size, m kapab fè yon ti ogmante l, epi m di l outside. Ok, nou fè yon ti ogmante size kontou nou an. Men fòk nou si ke nou mete pozisyon kontou nou an deyò lèt lan. Sinon, nou p ap reyisi sa n ta pral fè a oubyen polis de karaktè nou an kapab modifye si toutfwa nou pa mete li a leksteryè. La nou genyen, an nou dezaktive layer ki gen background blan pou nou kapab wè l. Wè la nou genyen kontou blan nou an sou Y nou an. Nou pral mete tout kontou sa yo sou lòt yo. Pa konsekan, nou pral mete li nan yon stil e lè n bezwen l pou nou jwenn li. Nou prale nan Window epi n klike sou Style. Window Style. E men palèt stil nou an. Pandan ke nou genyen lèt ki gen kontou nou aktive, la, nou fè yon kopi, create new style, epi n gen dwa ba l yon non, non ki fè nou plezi. Oubyen, nou klike dirèkteman sou OK. Donk vwala kontou nou an ki nan palèt stil la. Sou chak lèt yo, nou klike sou yo. Pi nou klike sou stil la. Nou klike sou A nou an, nou klike sou stil la. Nou klike sou V nou an, nou klike sou stil la. E vwala. Donk jiska prezan, n ap remake ke logo nou an, li kòmanse ap reprann fòm. Logo nou an, li kòmanse ap pran fòm pa rapò a sa nou te genyen la. Ok. B m nan, se plizoumwen konsa, plizoumwen pozisyone l. Ok, se lejèman pi ba. Vwala, jiske la. Ok. Donk, jiska prezan, chak lèt nou yo, yo byen pozisyone youn pa rapò a lòt. Mentnan, nou vini nan palèt layer a. Nou pral fizyone tout kalk ki vizib yo. Swa nou klike la, epi nou di merge visible, sa vle di fizyone lè kalk vizib, oubyen n ale nan meni layer, ok, meni layer, epi la nou di l fizyone lè kalk vizib. Ok. Mentnan, tou le 4 kalk nou te gen yo, tou le 4 layer nou te gen yo, yo vin fè yon sèl. Mwen double klike sou layer an. Mwen pral fè yon ekretaj sou li. M sonje m te pale nou de ekretaj lè nou t ap fè pale de seleksyon, nou te pale de seleksyon pa ekretaj. Lè nou rive la, nou gade lejèman pi ba. Alò, fòk nou si ke nou sou blending option. La, curseur sa, se pou rann envizib tout kalk ki mwen fonse yo, ki klè yo. Tandi ke la, se pou rann vizib tout kote nan imaj nou an ki fonse. Donk, lefè ke se blan an nou bezwen rann transparan, piske blan pa rapò a nwa, blan pi klè pa rapò a nwa, nou avanse kisè nou yo, kisè nou an jiske la. N ap remake, blan an disparèt, ok, epi li kite yon sètèn transparans. Ok, vwala. Deja nou gentan genyen logo nou an la. Piske blan an li disparèt. Men, enkonvenyan ki genyen, si toutfwa nou rete la, se ke piksèl blan nou yo, li toujou la sou kalk lan. Piske kalk e layer li sèl li fè ke ekrete. Kidonk, nenpòt opsyon nou mete, nou fè sou layer nou an, y ap toujou gen tandans parèt nan espas ki envizib lan, piske blan an li toujou la, sof ke li envizib. Ebyen, pou nou si ke nou gen transparan, sa vle di blan li pa egziste ditou, nou pral fè yon nouvo kalk sou tèt kalk nou te gen la. Epi nou ale la, epi nou fè merge visible. Kidonk nou fè yon fizyon de yon lòt kalk ki te transparan. La nou si ke tout sa k te blan yo vin reyèlman transparan. Ok. Dènye bagay pou nou fini nèt, n ap remake logo nou an li gen yon sètèn degrade sou li. La se yon jòn ki tankou yon jòn dore. Epi sa li menm se lejèman chokola. Nou pral eseye fè l. Nou klike la sou palèt, sou nouvo kalk lan. Nou fè yon kalk anlè sa. Epi nou pral mete yon degrade sou li. Nou ale la nan palèt outi nou an, nou klike sou degrade an. E la, nou pral chwazi yon degrade pou li. Nou kapab klike tou la. A, padon. Degrade. Ok, men degrade nou an, li parèt la. La, nou te di nou gen jòn, nou te gen yon chokola. Ok, jòn, chokola. Ok. Epi nou fè ok. Epi nou trase yon degrade. Ale, vwala notre degradé. Donk nou fè degrade an sou layer nou an. Ok. Kounye a la, pou nou fè degrade an parèt egzakteman nan tèks lan, nou prese Alt. Ok. Nou prese Alt sou klavye nou an, epi nou vin nan mitan de layer sa yo. N ap remake ti flèch ki bay direksyon vè le ba. Ti flèch sa. Nou klike sou li. E la, degrade nou an, li egzakteman aplike sou tèks nou an.